Konnen jodi a se yon gwo jou pou mwen. Mwen konn sa wi. Ou raple w jodi a ki jou? M pa fin raple m. Ou sonje lè mwen ansanm. M tèlman renmen w. M konn sa cheri. Men m pa ta vle twòp pou nou. Ou konnen m kwè nan ou anpil tou. M konn sa. Wi, papi, ou konnen m pap ka rete. Oh, gentan ale cheri kòman? On bagay m pral jwenn manman m pou m ka ede l fè. M pa dakò. Oh, kounya n kòmanse menm ah. Ah, papi. Baby, w ap manke m, ou konnen w ap manke m. M ap wè yon lòt fwa ankò, baby. Tande. Ok. Sa w pral fè pou manman w la? On bagay m pral jere pou li. Dakò. Ti fanm nan byen manke m la. Sa k gen la? Sa k pase menm? Poze papa. M di m ta. Yo, ou te konnen m la? Misye vin la kareman. Èske ou te konnen m la menm? Yo, an pasan, m wè yon bèl ti fanm avèk fanm. Oh, madanm manman, ou pa ka pa konn fanm sa. Bon, ou konnen fanm sa. Fi a fè tèt zòtèy mwen frape, tèlman m ap gade. Alèz boo. Fanm ki devan w lan la tou, ou pa t ka pa wè. Ah, mwen wè ki fanm ki devan w lan w ap jere fanm sa menm. Bèl ti fanm sa k ap renmen avè w. E pa pou mwen non, bèl ti fanm sa ou renmen menm. Non, w ap fè m ri monchè oh. Non, e pa pou mwen. Bon, ou konnen mwen bòs zòn nan w ap jere fanm ba. Wè ti fanm sa la baz. M gentan kraze l. Humm, sa w pa t konnen an. Fanm sa tèlman dous baz. Tankou kraze ou bat li. Ou konn sa k kraze a menn? Ou konn sa k kraze a? Non, ou ka kraze yon moun ak kout wòch wi. An va di. Ah monchè. Byen bay. Epi tou frè. Tou fou yon tou mete l la papa. Pa di pèsonn moun sa. Alèz. M konnen w bon flannè w ye menm. Konn sa monchè. A wè sa m pa gen gwòg la non apa pase a madanm mwen te la ou konnen l pa vle. Mwen m pa ka rete tou non mwen. Oh ou gentan ale monchè menm. M pa rete non baz. Yo, yo. Ha? Alèz. Be ok. Respè bro. Ah, n ap ale bro. On love. Ya. Kèt. M pa fè misye konfyans non. M pa kwè misye ap trayi m. Pase misye kolòn mwen depi lontan. M kwè misye ta trayi m. Ah, ki dout m ap fè la tou? Misye pap fè m bay. Ah, gen mwen an solo la. Keke ti loulou la. Ou pa tande anyen nan baz la anba? Ah, pa tande anyen menm non. Ah, ou konnen pawòl moun pa pou mwen papa. Anyen pa bay non. Ti gwòg la. Ki gwòg sa ye la? Ti lwil poul gen la. Kyèt! Li bon wi menn. Ou wè si l te madanm mwen? A dòmi li t ap dòmi. Sa se bagay la fè m p ap dòmi non. Yo, monchè, ban m di w yon bagay. Monchè, ou konnen, ou konn ti fanm ki ret anba a. Ti fanm tout nèg dèyè l pou yo renmen avè l la. Ti fanm wouj la. Yeah. Yo, a kiyès ou konnen manzè al kraze frè? Gino. La ti patnè ki ret anba a. Ti patnè nwa a monchè. Gino frè. Fanm nou fou dèyè l la menn. Manti. Ah. Gino kraze fanm nan. Tout graje n graje dèyè manzè menn. Nou pa janm ka wè li vye Gino. Men bro, sa l di a. Kite ti gwòg la nan men w. Ah, ti gwòg la. Kite l pran mizè avè l monchè. Men ki pa chalè, li papa. Ti a 3 sou ton fanm, nan do moun ta dòmi chak swa. konsa? Fò ti chita m pale. Eh, ban m di w. Kòman w fè bouzen konsa? Kòman sa? Kòman w fè pa bon konsa w menm? Poukisa? Ban m pran yon dènye kout gwòg pou m di w sa m ap di w. Paske nou gen bèf twòp menm. Oh. M twouve w trè pèmèt wi. Ou pa rekonèt mwen w ap di m konsa. Eh, ban m di w, a pa Dino di l kraze w. Oh. Ah, e pa o. Dino kraze w pli pli pou w pa di l pliye w. Kòman w jwenn bagay sa w ap di an? Abe cheri, e pa gwòg la k ap pale avè w, e mwen wi. Dino di m li kraze w, li kraze w. Kisa? Ah. Sa Dino di an? Li kraze w, li pli pli pou l pliye w. Avan l kraze w, l fè 3 jip. Oh oh, m pral met pou Dino. E bon ale cheri. Bouda m la, papa. Yo, m te di mesye, yo, sa m tande la? Yo, sa m tande la? Ah, sa e nan bouda w. Yo, sa sa fè m la menn? E pa m tande bagay la gaye menn. Yo, m te di w al vann pawòl mwen menn. Ki bagay li ye la? Men, sa w bwè la menn, yo. Ah, w ap pran kou. Men, madanm mwen prèske kite m, bagay la gaye menn. Fanm sa pa ka pa kite m non menn. Nan kisa? Ey, ey. Men, oh, men zen. Avanse. Men mwen se. Ey, sa m tande la? Kisa e misye k ap fè bagay li wi. Non, e pa misye non. Ah, m tande. Ki misye, ki misye misye ap pale la? Misye. Yo fèmen bouch ou menm. M ap pale ansanm avè w wi, avè w m ap pale. Ki bagay sa? Kisa, m pa fè anyen non. Kijan w pa fè anyen? M ansanm avè w epitou ou gaye nouvèl la, o ou kouche m ou kouche m. Wè w menm, m pa ka ansanm avè w. Ret kay paran w epitou m pale. Kilè? Wè m pral frape. Avec ici.